Bonjou fanatik mwen yo, bonswa, kòman nou ye? Yon konsèy pou nou jodi a, Ayisyen, Ayisyèn, ou konprann, m ap mande, sitou ou menm ki nan lekay, ou konprann, nenpòt peyi ou ye a, m ap mande si ou rete nan yon kay, pa mare boustè nan kay, paske m pral moutre nou sa k pase yon katye moun ki te lwe yon kay, li met boustè andedan, epi boustè a boule kay la. Bon, jiskaprezan, m poko konnen ki kòman y ap fè avèk moun yo. Bon, m panse ke y ap fè moun yo peye gwo kòb, ou konprann, pou tèt kay la k boule a. Ou konprann? M ap mande, si ou menm ou nan lwe kay, m ap konseye w pa met boustè chaje anndan kay la, paske boustè lè w pa kwè l ap pete sou kay la epi l ap boule. Ou konprann? Ou menm, m ap mande, si w tonbe sou chanèl la premyè fwa, si w poko abòne, m ap mande w fè sa kounye a pou w pa rate lòt bèl enfòmasyon k ap vini. Ebyen, m pral montre w ki kòman kay la boule. Ala koze mesye. Bon, mesye. Woy! Ti kay la ki te pran dife retire rad yo! Retire, woy! Rebèk fè travay la tande menm. Rebèk fè travay la. Rebèk fè travay la. Talè, talè, sa nap fè konsa guys hein? Nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la hein? Silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, mwen renmen nou mezanmi, abòne a chanèl la, konprann m renmen nou, e pou nou nap travay, I love ya.